Mèsi, Liliane. E fòk nou di Etazini ap soti piti piti anba tanpèt Elliott la, ki se yon tanpèt istorik. Sa fè 50 an yo pa t janm wè yon tanpèt konsa. Etazini ap soti piti piti jodi a, selon otorite yo, anba tanpèt sa ki ap antre nan listwa, ki lakòz pou pi piti, dapre dènye chif yo, gen 56 moun ki mouri. Men enpak li kontinye ap, moun yo kontinye santi enpak li nan plizyè rejyon, patikilyèman vil sa ki vin tounen yon vil mati de tanpèt sa, Buffalo, ki nan eta New York lan. E mwatye moun ki mouri yo, se la yo jwenn yo. Nan ayewopò nan peyi Etazini, ayewopò l yo, plizyè santèn milye pasaje pa kab jwenn vòl pou yo ale nan destinasyon yo, vòl yo kontinye anile. Gen nèj ki tonbe toujou, van toujou frèt, glasyal, e kote tanperati a chite rapidman. Men, menm nan rejyon ki abitye avèk ivè ki trè difisil, e tanperati sa a, se ravaj li fè, e a yon pwen kote ekip yo, ekip ki la pou pote sekou yo, anpil fwa yo menm yo bezwen sekou, paske yo twouve yo bloke nan konte Erie, nan eta New York lan menm, e kote vil sa a, Buffalo a twouve l, nan yon sikonskripsyon patikilyèman nan yon konte tou pre fwontyè ak peyi Kanada, gen 34 moun ki mouri sou 56 desè otorite yo deklare jiskaprezan, 34 ladan yo se la yo jwenn yo ki mouri anba tanpèt lan, selon yon nouvo bilan. E moun sa yo, yo jwenn genyen k mouri nan machin yo, genyen k mouri nan lari, genyen ladan yo k t ap tann sekou k pa t janm rive pandan plizyè èdtan, paske sekou yo pa gen kote pou yo pase. Fredi sa a, yo santi l menm nan eta jeneralman k pa gen fredi, ki pi cho, tankou Texas ak Florid, ki pa abitye a jan de meteyo sa yo. E fòk yo di kanmenm genyen yon amelyorasyon jodi a, ak tanperati k kòmanse monte. Sa pa vle di popilasyon soti anba danje ki pandye sou tèt li, selon otorite yo. Ofiramezi tanperati a ap chofe, l ap remonte, nou ap atann nou ak lòt pwoblèm. Fwa sa, se inondasyon ki kapab genyen, paske pil nèj yo, yo pral fonn e yo pral bay inondasyon, daprè sa Mark Poloncarz, yon responsab nan konte Erie a fè konnen. Se pou sa yo entèdi sikilasyon nan machin, e toujou an vigè, patikilyèman nan Buffalo, e Gad Nasyonal la, li prale fè pòtapòt nan zòn nan, e kote gen kote jiskaprezan yo potko rive rebay kouran pou asire yo moun yo yo an sekirite, daprè sa responsab la ekri sou kont Twitter l. Nan ayewopò sitou Denver, Chicago, Baltimore, toujou gen pètibasyon, e yo anile plizyè vòl e an seri anile vòl yo depi nan wikenn Nwèl la, men sanble ta ka gen yon amelyorasyon pou wikenn premye janvye a. Alòske pifò nan konpayi ayeryèn yo te retounen nan yon aktivite nòmal apre peryòd kovid lan, youn ladan yo, Southwest Airlines, kontinye ap fè fas ak an pakèt pwoblèm nan sèvis li yo nan tan sa yo. E sou 2800 vòl li anile maten an, gen plis pase 2500 se Southwest ki se vòl Southwest yo ye, selon Flight Error ki bay enfòmasyon sa. Yè swa gen pdg konpayi sa Bob Jordan ki te eskize l nan mesaj videyo l voye bay pasaje yo. N ap fè tout sa ki posib pou nou ka retounen nan sitiyasyon nòmal nou. Mwen vrèman dezole, daprè sa l di. Sou CNN, vis prezidan asosyasyon pilòt nan konpayi sa Southwest la, Mike Santoro, li pa kache fristrasyon l, li fè konnen konpayi an l ap peye jounen jodi a, sa depi lontan, sistèm enfòmatik li ki pa anfòm, ki pa yon sistèm enfòmatik modèn e 2.0 nan 21èm syèk. Se sa ki fè gen konplikasyon nan vòl li yo, selon sa prezidan asosyasyon pilòt konpayi an fè konnen. Nou bouke e pou n ap pede eskize nou nan non Southwest toutan, daprè sa l di, e l lanse yon apèl bay konpayi an envesti pou modènize sistèm ou. E se pi gwo pètibasyon ke m pa janm wè e depi 16 an mwen andedan konpayi an, daprè sa l di. Li di se yon bagay ki jennen nou, nou menm pilòt yo, daprè sa l fè konnen. E minis transpò a, Pete Buttigieg, e fè konnen li pral egzamine de trè prè sa k pase ak sistèm konpayi sa. Vwala, Etazini k ap soti piti piti nan tanpèt la. Men lakay pa nou, se.